Pawòl Anpil Medya, se ale sou videyo epi desann peze bouton like lan, bouton j'aime nan, epi peze bouton subscribe lan, epi apiye sou klòch notifikasyon an pou n jwenn tout zen, tout pawòl anpil k ap pale nan peyi. Nou tout nou prale e nou menm tout. Moun ki t ap gen pankad yo, yo menm y ap achte tikè lè sa pou yo antre nan bal yo, nan aktivite. Se vini n ap vini tou wi. N ap vini tou men n ap vini pou n di Michel Martelly si l la e ke nou pa dakò ke l la. N ap rele anmwe, n ap mete pankad nou, èske w konprann? Bon, si yo vle arete nou, n ap kite yo arete nou, n ap kite ke Nassau County met menòt nan bra nou, met menòt nan bra pitit nou, paske nou pa dakò eleman sa a vin kanpe sou yon stage. Paske imaj misye deranjan. E misye pa ka fè moun fè kòb ankò. Michel Martelly se le passé nan kesyon sa a. Èske w konprann? Gade sa k te pase New Jersey. M si pwomotè New Jersey yo pèdi ant 10 e 15 mil dola nan bal ke yo te fè a. Se paske kominote an di non, li pa vle. Èske w wè? Y ap refè l ankò, kominote an ap kanpe ankò. Donk cela veut dire que gen de bon ti djaz. Èske w konprann? M pa konn sa k fè Nu Look pa nan bon, bon, bon gade yon djaz. M pa konnen non. Mwen m gen pou m rele pwomotè a pou m fè yon entèvyou ansanm avèk li pou m mande l sa k pase ki fè. Nu Look la nan wikenn nan kanmenm. Nu Look pa ka pa la. Wi men si w tande bon, bon gen Michel Martelly wi epi Kinali la. Èske w konprann? De bagay ke pakèt medam yo ap tann ta renmen. Donk ranplase, fè rapid retire Toksik la, mete Nu Look, epi n gon bèl festival. Donk si w ta pale konsa pa egzanp avèk Richard Hubin, si w ta gen chans pale avè l, onètman, de fason trè, trè onèt, ou se yon nèg ki toujou dirèk, kisa w t ap di l? Ki konsèy ou ta ba li ou kisa w t ap di l kareman pou l fè? M t ap di misye, si se yon kòb ke l te gentan peye Michel Martelly, pou Michel Martelly vin jwe, kominote a ap kontribye, wè èske bò n rive? N ap kontribye, nou remèt li kòb lan pou n di eleman toksik lan rete lakay li, paske nou pa vle l. Ok? Nou pa vle l. Se plezi nou n bezwen pran, nou pa vle Michel Martelly la. Mentnan m ap di Richard Hubin ke avni l devan l. Li menm l ap chwazi batay li. Sa vle di ke fò w gade pou w wè ke kominote an chanje taktik. Sa vle di ke te gon lè yo te wè atis lan sèlman, Michel Martelly. Pa vre? Epi yo vini yo pwoteste, rele anmwe, misye pase an fòs, li jwe. Men kounye a yo di, ebyen moun k ap fè l vini yo, nou pral deranje yo, n ap kontinye deranje yo. Donk se sa k fè yo pwograme plizyè manifestasyon. Manifestasyon devan biznis ou, manifestasyon devan sesi, kiyès ki bezwen sa? Valerio m gon biznis la. Èske w panse ke m ap bezwen vre ke de moun vin peryòd taks ap fè manifestasyon la? M pa bezwen sa. Èske Richard Hubin bezwen sa? Non m pa kwè Richard Hubin bezwen sa. Donk, pou l pa rive, li gon grenn bagay pou l fè. Tande larezon, di eleman toksik lan, monchè, m eseye, paske l eseye vre. M eseye, men sa p ap pase ane sa a, èske w konprann? Donk, m pa konnen si nan 5 an, nan 6 an, nan 7 an, e si w a gon lòt konpòteman, moun yo va petèt on ti jan vle fonksyone ansanm avèk ou, e si m la toujou, èske w konprann? Donk, m ka remete w. Men pou le moman, bagay la p ap fasil. Li p ap fasil, Valerio. N ap fini entèvyou sa a. M ta renmen fè yon ti egzèsis ansanm avèk mwen, trè kout, pou pèmèt mwen petèt mye konprann e telespektatè k ap gade yo. Onètman, Edens Débat, ki diferans ki gen ant ane sa a, ane pase? Michel Martelly te la, nou te fè ti manifestasyon, se vre. Men l te la, l te pase. Kisa k fè ane sa a, nou kanpe djanm konsa? Sa k pase ane sa a? Il semble que kareman fwa sa a, se kareman non. Non kategorik a Michel Martelly. Sa k fè sa? Ebyen, fò m di w ke lè Michel Martelly fèk kite pouvwa a, l ap vin retounen nan mond mizikal la, e anpil moun te konprann kanmenm ke misye pa t ap vin refè menm bagay la. Èske w wè? Donk, pa t genyen efektivman de dispozisyon ki te pran, wè, e pou te anpeche, pou te di non, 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 ou wè jan n ap fè l la. Men, 2 zan, 2 zan edmi aprè, n ap gade, nou wè eleman an, non sèlman l pa chanje, l vin pi mal. Èske w wè? Misye vin pi mal. Donk, etan done ke l vin pi mal, sa vin rann moun yo pi fristre. Sa vin rann, fè moun yo gonfle ponyèt yo pi rèd, e sa vin fè ke y ap chanje taktik tou de tanzantan. Donk, ou wè ke kounye a, gen lèt ki ekri jwenn Richard Hubin, e m ap tou anonse la, gen lèt ki pral jwenn kay Richard Cavé. Wi, pou n kesyone Richard Cavé. Paske la famille Cavé, Valerio, nou konnen ke se de moun trè respektab e respekte. Nou konnen ke se de mizisyen, de atis, de moun ki pa janm ap trennen nan labou. Men nou pa konprann kòman Richard Cavé fè ap chwazi on idòl, on moun pou l jwe, pou se Michel Martelly ke l pran. Valè lòt mizisyen ke misye te ka pran kòm idòl. Donk fò nou kesyone misye tou, nan yon lèt tou louvri ke n ap ekri l pou n di l nou pa konprann. Paske atis la, pa vre? E ou atis, se vre Bondye ba w talan, men w pa atis pou ou. Talan ke Bondye ba w la, w ap fè mizik pou m danse, w ap fè albòm ki pou rete pou jenerasyon, eben kominote an gen pou l voye yon zye sou ou. Sela vle di ke si se te pa erè ke ti mesye Cavé yo, ke Richard Cavé te fè l, ebyen, n ap voye yon lèt ba misye pou n kesyone l e pou l reponn. Pou l reponn! Paske New York, kounye a nou di, se fini. Sèt kesyon pou yon nèg vini, w ap betize, w ap ranse, w ap di betiz, w ap bagay la, bagay sa a, moun k ap ankouraje l la, n ap kesyone l, moun k ap fè l la, n ap kesyone l. Richard Cavé, ranje kò w, gen bagay ki pral jwenn ou tou.